pou ke ou fè tout apatman ki an Ayiti, se an nò ke ou fè yo. Donk, di m sa ou vle, nou menm ki prezan nan antouraj ou, n ap di w a, ou pèdi tèt. Donk, sa vle di, menm anpil fwa sa nou sibi, e se sa k fè nou vin genyen tout yon kantite jèn, kòmsi ki pa vrèman kwè nan rèv. Paske, lè moun nan genyen dezi la manifeste lakay li, lè kòmsi tout enspirasyon ki ap moute, se sa vrèman ke li vle ye, men si gen malè, l ale repete sa menm a yon kouzen, menm a yon kouzin, bon anpil fwa menm paran yo. Paske mwen menm anpil fwa lakay m, chak jou m ap repete sa, m di mwen menm m se yon milyonè, m se yon milyonè. E pafwa manman m ri m, manman m di a chèche kote mete kò w. Konprann? E lè ti sè m yo tande sa, yo di eben lage kèk biyè sou mwen non. Konprann? Donk sa vle di anpil fwa. Se la m ta pral, se kesyon sa ki ta m ta pral vin avè l. Pou m te mande èske yo ri nou deja lè n pale de rèv an nou? Trè souvan. Trè souvan gen yon rèv ke moun nan ri w. Men pafwa, si toutfwa w bezwen rèv sa reyalize, ou oblije pran mokri ke moun nan ba w la kòm etan yon echèk pou l ba w fòs pou ke menm ou ka gen plis dezi akonpli rèv la tou. Men trè pe d'Ayisyen sèvi de kritik yo pou fè eskalye pou yo kapab monte. Paske genyen moun nan, si w gen malè, ou menm oze kritike y frè m. Moun sa se ba ki tounen. Men w ap jwenn lòt la, si w di, a monchè, chèche yon kote mete kò w. L ap di w pa gen pwoblèm frè m. M ap al travay, m ap montre w ke demen, sa w pa t kwè a, mele. M rann li posib. Donk, mwen menm, a di, antanke jèn ki gen rèv, m konsidere tèt mwen kòm etan yon pèdan jis pou m gen fòs, m akonpli sa ke m vle demen. Non, men, Depi w gen rèv, ou pa ta sipoze konsidere tèt ou kòm yon pèdan. Sa w panse de sa, Stency? M toutafè dakò avè w, Léonica. M vle nou konnen ke rèv nou yo inik. Se sèlman nou menm ki kapab reyalize yo, nou se mèt desten nou. Sa ka rive yon moun ka di w ey chita avèk rèv ou, mwen menm a chak fwa m lakay mwen, m ap di ke m ta renmen yon gran modèl à l'avenir, m ta renmen vizite tout Lafrik. Donk yo mande m kòman m ap fè pou m pase. Lè w ap prale pase pran m. M prefere pa di l. Donk m ekri l yon kote, men m konnen nan 10 an m ap tounen nan Open Podium pou m di ke rèv mwen reyalize e tou. Donk m pa vle nou pran kritik lòt moun pou nou kapab met anfème, anprizone rèv nou. M vle okontrè pran yo kòm eskalye. Deja, tout sa n ap fè gen obstak. Obstak la fè pati de rèv yo tou. Donk, e nou dwe konnen tou kijan pou nou simonte rèv yo. Si n ap fè silans, fè silans, fè silans, n ap priye, priye. N ap chèche yon moun, paske menm si tout moun ap pati nan kò nou avèk rèv nou, n ap jwenn yon moun kanmenm ki kwè nan nou e ki vle nou avanse. Donk, m panse ke l ap preferab pou nou pale avèk moun sa yo, moun ki kwè nan nou tout bon vre, oubyen pale avèk tèt nou. Etan done ke pou reyisi, ou gen plizyè echèk ou ka pase ladan pou reyisi, se pa sa ki pou di ke ou yon pèdan pou otan. E li menm se jis yon wout ki mennen w vè siksè a, se la ou pral nan laglwa, ou pral kontan, ou pral di, waw, men sa m te pwojte a, li reyalize reyèlman. Men se pa paske lefè ke ou te pase tout difikilte sa ou rive ladan ki fè ou fyè.